Beni nou maten an, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ. Vèsè nou pou jodi a, n ap jwenn li se nan Sòm 91, vèsè premye a 2. Sòm 91, vèsè premye a 2. Nou li konsa an kreyòl avan. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Lè nou li l an fransè, li di konsa: Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Deja nou swete w pase yon bon maten e bon samdi dans le nom de Jésus-Christ notre Sauveur.